Peyi Dayiti se tankou yon bèl fanm. Bèl grenn fanm, men ki arive renmen yon nèg ki pa renmen l. Puiske nèg la wè fi a renmen l, epi nèg la pran le plezi de itilize fi a a chak fwa l bezwen sèvis li. Men l pa renmen fi a. Èske se paske fi a lèd? Non. Èske se paske fi a pa gen bèl fòm? Non. Men l pa renmen l. Men piske l gen bèl fòm, li bèl, l ap eksplwate l, l ap itilize l paske l se yon bèl grenn fanm. Men l pa bezwen l. Paske ou ta kapab di se yon fanm ki pa, li pa yon moun de paran, li pa yon moun de fanmi, men l bèl, men l gon bagay ke l bezwen ladan l. Ki sa l ye? Chak fwa li bezwen kouche l, li bezwen pase yon anvi, li konn kòman pou l abòde l, li konn kòman pou l parèt sou li. Otomatikman, anvi sa fin pase, li prè pou l choute l. Li prè pou l rechoute l, pou l montre ke l pa bezwen. Men, sè byen malere, lanmou k nan tèt fi a, a nivo fi a renmen nèg sa, fè l pa janm ka wè sa. Men! M konn tande yon atis k ap chante. Li di, lè yon fi di l pa bezwen w ankò, ou mèt ba li lò e dyaman, l ap kite w. Ou mèt ba li lò e dyaman, lanmou sa l fini, l fini nèt. M espere yon fi tankou Ayiti, yon lè lanmou l k ap fè l pase mizè a, a di sètase. L a di, zye l a ouvri, l a di m p ap kontinye viv jan de vi sa poutèt lanmou sa. M espere yon lè lanmou sa ap fini nan kè peyi sa. W ap gade, nèg sa, li fè kay pou fanm li renmen an. Fanm li renmen an li bay machin. Fanm li renmen an li achte rad pou li. Fanm li renmen an li fè tout sa yon gason dwe fè pou yon fi. Men ou menm ki renmen l lan, l ap itilize chak fwa l pa jwenn chans nan fi l renmen an, ebyen, sa l fè w, li pa janm ofri w anyen. Li pa janm di w bèl. Li pa montre w sa paske si l di w bèl, w ap wè se nan jwèt l ap pase w paske li pa achte rad pou ou. Si l di w bèl, w ap wè se nan jwèt l ap pase w paske li pa achte soulye pou ou, li pa konn ba w kòb, li pa la pou ou. Se nòmalman li p ap janm pran le plezi pou l di w sa. Paske l konnen li pa fè w bèl. Pou l ta fè w bèl, antanke peyi, fòk li ta asepte pou wout fèt nan peyi a. Pou l ta fè w bèl, fò l ta asepte pou gen gwo inivèsite, gwo bilding nan peyi a. Men l konnen fè sa, w ap vin bèl, yon lòt ap wè w. On lè, si w gen wout, si w gen gwo bilding, si w gen travay, on lè, wa ka fè pou tèt ou, wa revòlte, sa fè l kenbe w anba. O, fi sa ki se peyi Dayiti, m konnen Bondye ap fè lanmou sa sese. Bondye ap fè lanmou sa fini nan kè w. E konsa wa va louvri, wa va louvri jou yon jou, wa di, m p ap kite lanmou sa mennen m non, lanmou sa mennen m twòp. Lanmou sa fè m soufri twòp. M p ap kontinye avèk lanmou sa. E lè sa a, ou pral wè konbyen moun ki pral jipe w. Ou ta di, sa m te bezwen m fin jwenn li. Se pou leve pou di, ou p ap kontinye bay ankò. Se pou revòlte, ou p ap kontinye bay. Epi lè sa a, w ap wè yon moun ki sanble avè w, ki gen menm koulè avè w, li va prezante devan w, li va di l renmen w, se avè l ou pral fè lawout. Se lè sa a ou pral konn kòman pou vire yon volan, ni sou bò goch, ni sou bò dwat. Se lè sa a ou pral kapab itil pitit ou. Se lè sa a ou pral kapab itil manman w, papa w. Paske w se yon bèl fi. Peyi Dayiti, m swete nou chak grenn pitit peyi sa a pran desten n an men pou n di peyi sa a li pa dwe kontinye jan l ye a. Yo fè n soufri twòp. Nou di anpil gwo bagay wi. Ou pral wè, tankou jan maestro Jean Hérard Richard te di l la, si w vle danse nan kenpòt kanaval yo ba ou, kenpòt sa yo di w ou dakò. Men se nou menm kounya ki pral detèmine si misye ap byen mouri ou si l ap mal mouri. Se nou k pral detèmine si peyi a se pou nou l ye, se nou menm ki pral deside si n vle danse kanaval, danse tout sa moun di, griyen dan nou, pran plezi nou nan malè nou pou etranje ap griyen dan sou nou, oubyen si n ap pran vi nou an konsekans e panse a demen, paske nou gen timoun e sa k poko gen timoun pral gen timoun. Ou genyen pitit pou pran swen. Konnen prezidan an te di, pou yon moun vin eli kòm prezidan peyi sa a, fòk ou renmen l. E l rann kont trè byen, moun ki renmen peyi sa a, li difisil pou konnen. Pa janm kite sa sot nan tèt ou. Moun k ap di w bèl pawòl la, se pa paske li nan kè l, men se paske li gon anvi li bezwen pase. Se nòmalman li di li renmen w. Se nòmalman li di w li fè w de pwomès. Apre lanvi a fin pase, pa gen lanmou ankò. Ou ka wè jan l trete w. Ou ka wè pami tout lè fi ou ka wè kòman w ye. Se ou k pi lèd, se ou k pi sal pami tout lè fi. Ou wè kòman l trete w? Depi w vire l zong ou, ou gade l ba w kalòt, jan l trete w la pa bon. Ouvri zye w.